Mesdames et messieurs la famille, 7 juillet 2021, 7 juillet 2022, sa fè egzakteman 6 mwa depi kriminèl nan peyi Dayiti te depanse dè milyon pou yo t al chèche dè mèsenè nan peyi Kolonbi pou te vin asasine prezidan Jovenel Moïse sou kabann lakay li. 6 mwa aprè, gen anpil kesyon pèp ayisyen an ap poze, gen anpil repons ke y ap chèche, jiska mentnan yo poko ka jwenn yo. 6 mwa aprè, kisa lajistis nan peyi Dayiti ap regle? Anyen, kòmsi Jovenel Moïse n'était pas le président d'Haïti, se tankou Jovenel Moïse se te on chyen ke l te ye e ke se t on chyen nèg te asasine nan peyi a. A tèl pwen, 6 mwa aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, se Lèzetazini Damerik, yon peyi etranje ki finalman enkilpe yon moun nan kad dosye sa. N ap pale de Mario Antonio Palacios Palacios. 6 mwa aprè, lèzami, Ayisyen ap poze tèt yo kesyon, pou ki rezon Jovenel Moïse pase jan ke li pase a? Jodi a, fòk nou di w, gen anpil reyaksyon, gen moun ki pale, gen Martine Moïse, ansyèn premyè dam peyi a, ki pale, genyen ansyen premye minis Laurent Lamothe ki pale, gen lòt moun ki pale egalman, genyen Joverlein Moïse, pitit ansyen prezidan li menm tou, ki pale, ki sitou reyaji sou sa k pase Ozetazini Damerik avèk Mario Antonio Palacios Palacios la. Nan videyo sa, nou pral fè w tande Joverlein Moïse, nou pral retounen sou deklarasyon Martine Moïse, nou pral retounen sou yon seri de bagay ki di pandan jounen an. Ankò yn fwa, medam e mesye, nou pap bliye aktyalite a, li domine tou pa sa ki pase 2 jounalis sa yo yè nan zòn Laboul 12, 2 jounalis ki ta pral fè yon entèvyou avèk yon chèf de gang. Malerezman, nèg yo pèdi lavi yo. Mwen jwenn dè zimaj, medam e mesye, ki vin jwenn mwen, piske jodi a, avèk sipò Lapolis Nasyonal Dayiti ki te debake anwo a, yo te finalman jwenn kò mesye yo. Mwen jwenn dè zimaj, lèzami, imaj ke m wè yo, se pa dè bal pèdi. Sa yo pa bal pèdi, paske Amadi, pa egzanp, lòt jounalis la, enben, nou wè, pa egzanp, je l, konprann, je a li pratikman disparèt. Se on nèg, daprè mwen menm, yo tire a bout portant. A bout portant, yo genlè egzekite nèg yo. Donk sa, li pa yon bal pèdi. Premye minis Ariel Henry reyaji sou dosye sa. Nou pral vini avèk detay pou yon ti moman. Bagay la fè la une nan medya entènasyonal yo, piske depi w tande se jounalis ki tonbe, yo p ap kite l pase konsa. Se gwo koze k ap pale o nivo entènasyonal. Gen OPC, lèzami, ki mande pou ke bandi yo pwoteje, pou ke Leta fè an sòt ke travayè laprès yo, yo fè travay yo san okenn difikilte, san krent. Ok, donk Lapolis Nasyonal Dayiti rekipere kadav a mesye yo, fanmi yo, yo ap kriye, se difisil pou yo, paske kèlke zè avan, lèzami, ti mesye yo te avèk yo, epi se nouvèl sa k ta pral vin jwenn yo. Pandan n ap pale de kesyon lajistis nan peyi Dayiti, genyen 5 jij ki nome e ki retwouve sistèm sa ke n gen la, nou rele jistis la. N ap vin avèk non yo toutalè pou ou, n ap pote detay, epi n pral vin fè de kòmantè. Genyen emisyon ke m te fè a, ki fè anpil pawòl anpil, paske nou di de bagay ki pa fè on seri de moun plezi. N ap fè on ti retounen toutalè, lèzami. Pa bliye ou sou chèn YouTube Unison nou an, chèn Manman Penmba, ou sou platfòm Unison nou an, afè pa w la, si w poko abòne avèk Unison nou, abòne w kounye a avèk nou pandan w ap gad videyo sa. Si w bliye kouman pou abòne w, swiv nou kounye a. Men kijan pou fè l, ale bò kote non chèn nan Unison nou, n ap wè on espas wouj ki make s'abonner. Yn fwa ke n fin klike sou espas sa, genyen yon klòch k ap parèt, klike sou li tou, paske se lè sa w ap kapab resevwa videyo nou yo a la minit ke nou resevwa, a la minit ke nou pibliye yo. Medam e mesye, avan ke mwen vin fè n tande Joverlein Moïse, Yè, gon bagay ki pase nan Palè Nasyonal ki fè moun ri. Ki fè moun ri. Yè te 6, jodi a se 7, sa fè egzakteman 6 mwa depi Prezidan Jovenel Moïse li mouri jan ke li mouri a. Yè, Ariel Henry debake nan Palè Nasyonal, gwo seremoni fèt, kisa k pase? Se mesye USP yo, se mesye USGPN yo, lè m di USP, m di USGPN, se mesye sa yo ki te gen pou misyon bay Jovenel Moïse sekirite lakay li nan palè kote l pase, anben nèg yo onore Ariel Henry. Rapidman, nou konnen Ariel Henry gen non l k ap site, etsetera, nan dosye asasina prezidan Jovenel. Rapidman, gen anpil moun ki di tèt yo, men, kòman nèg USGPN ki te la pou te bay Jovenel Moïse sekirite, ki kite kriminèl antre lakay li, asasine l jan ke yo asasine l la, gon seri de nèg ki ta sipoze nan prizon, kouman fè nèg sa yo, yo chwazi 6 janvye a menm pou yo kapab onore Ariel Henry? Sa a, gen anpil moun ki pa wè l de bon èy. Gen anpil moun, medam e mesye, ki di, en, en, sa li pa posib. Si nèg yo te gen tèt, yo pa ta ka fè bagay sa a jan yo fè l la. Se sa moun yo di. Bon, brèf, se te yon parantèz, lezami. Genyen Joverlein Moïse, pitit prezidan Jovenel Moïse la, ki li menm ap swiv dosye sa a, ki reyaji lè l fin tande Mario Antonio Palacios Palacios enkilpe Ozetazini Damerik nan pou dosye pou asasina papa l la. Li reyaji, ann tande kouman l t ap pale avèk jounalis radyo Metropole yo. Joverlein Moïse. Bonjour, merci d'accepter de réagir sur Métropole à l'audition hier de Mario Antonio Palacios Palacios. Bienvenue sur Métropole. Bonjour Wendel, toujours un plaisir. Vous avez entendu la nouvelle comme monsieur tout le monde. Votre première réaction, c'est quoi? Alors, personnellement, on considère de notre côté que c'est une excellente nouvelle, considérant que la demande d'extradition de monsieur Palacios Palacios vers Haïti avait été refusée, et considérant aussi que le monsieur s'en allait librement chez lui. Alors cette arrestation est un grand pas vers la bonne direction, je dirais. On s'en réjouit. Qu'est-ce que vous espérez alors? Bonsoir messieurs, bonsoir et Joverlein Moïse. Bonsoir. Oui, qu'est-ce que vous espérez alors de cette arrestation et de cette première audition? Ben, écoute, premièrement, on veut avoir accès à l'information. Le document qui est disponible révèle que de nombreux document qui est disponible révèle que de nombreuses informations sont entre les mains des autorités américaines. On parle de documents électroniques, des photos, etc. Et alors, on veut avoir accès à l'information. Mes avocats sont en train de travailler sur le cas pour voir justement comment on va procéder légalement pour faire une demande, pour avoir accès à l'information, pour être présent à la table. Et il faut dire aussi qu'au nom de l'entraide judiciaire, nous espérons que ces informations sont communiquées au juge d'instruction. Et donc, on pense aussi que c'est une opportunité offerte à monsieur Palacios Palacios de dire toute la vérité sur son implication dans l'assassinat de mon père, le président. Vous avez dit que la demande d'extradition a été refusée. D'abord, elle a été produite par qui et refusée par qui? La demande d'extradition du gouvernement haïtien auprès du gouvernement jamaïcain pour extrader monsieur Palacios Palacios en Haïti, vu que le monsieur a été libéré, justement, c'est une preuve que cette demande d'extradition a été refusée par le gouvernement jamaïcain. Premièrement, nous, on avait transféré une correspondance au ministre des Affaires étrangères en copie conforme. Il y avait le Premier ministre et le ministre de la Justice haïtien pour les faire part de nos inquiétudes par rapport au contenu des documents demandés par les deux pays. Parce que ni la Turquie, ni la Jamaïque, ils avaient fait des demandes de documents pour justifier l'extradition des deux personnes arrêtées. Eh bien, nous avons reçu une réponse du ministre des Affaires étrangères disant que les documents ont bel et bien été transférés. On le savait déjà, c'était de l'information publique. Mais nos inquiétudes portaient plus sur le fond, pas sur la forme. Oui, les documents ont été transférés, mais est-ce qu'ils répondaient sans faille à la demande faite par les deux pays? Nous avions des doutes. Nous n'avons pas de preuves, nous n'avons pas reçu les documents. Mais la libération de monsieur Palacios Palacios est venue nous confirmer nos inquiétudes. Donc, il s'est fait arrêter au Panama. Il était en route pour rentrer chez lui librement. Donc, il n'y avait pas d'extradition vers Haïti. Ça ne faisait plus partie de l'actualité. Alors, côté sécurité, est-ce que vous vous sentez beaucoup plus confortable que Mario Palacios Palacios soit aux États-Unis au lieu d'être extradé en Haïti, par exemple ? Je pense que c'est une opportunité offerte à monsieur Palacios Palacios, comme je l'ai dit tantôt, pour dire toute la vérité sur son implication dans l'assassinat. Et je pense aussi qu'il ne peut prétexter n'être pas dans les meilleures conditions pour donner sa version des faits. C'est vraiment ce que je pense pour l'instant. Maintenant, et Joverlein Moïse, est-ce que vous ne pensez pas que les États-Unis peuvent s'en servir uniquement et ne pas rapporter les faits s'il le faut, donc communiquer les informations aux Haïtiens ou à Haïti, à la justice haïtienne de manière particulière ? Ça va être exactement à ce niveau qu'on va devoir entrer en jeu. Comme je l'ai dit tantôt, il y a l'entraide judiciaire qui existe entre les deux pays. On va s'assurer avec mon équipe d'avocats qu'on trouve la bonne formule pour pouvoir légalement faire une demande d'accès à l'information et aussi favoriser l'entraide judiciaire pour que les deux juges puissent se communiquer sur le dossier, pour que l'enquête puisse avancer aussi en Haïti. Donc, on est là-dessus, on est vraiment là-dessus et comme je vous l'ai dit, c'est une opportunité en or qui nous est offerte dans cette quête de justice. Jusque-là, dites-nous jusqu'où vous vous êtes impliqué, la famille présidentielle évidemment, jusqu'où vous vous êtes impliqué dans les démarches ? En fait, comme vous l'avez vu, c'est de l'information publique. Moi, personnellement, avec mon conseil d'avocat, je suis impliqué jusqu'au cou. On n'arrête pas de travailler sur ce dossier, tant qu'au niveau national qu'au niveau international. Nous n'arrêtons pas de mettre la pression sur le gouvernement haïtien, sur le système judiciaire haïtien. Et aussi, nous avons fait beaucoup de demandes aussi au niveau de la justice internationale, comme on a contacté le rapporteur spécial pour lui faire part d'une chronologie des faits, pour que la communauté internationale soit bien informée comment avance la chose et pour qu'ils puissent comprendre aussi que ça n'avance pas très bien. Jusqu'à présent, le 7 janvier prochain, ça va faire 6 mois qu'ils ont assassiné mon père, le président d'Haïti. Et je pense que vous avez cette information. Les Colombiens qui sont arrêtés en Haïti ne sont toujours pas auditionnés. Donc c'est quand même une blague parce que ce sont les présumés coupables et ce sont les témoins directs de l'assassinat. L'information dont ils disposent, le juge n'a pas encore accès à cette information. Donc c'est pour ça qu'on estime que l'arrestation de monsieur Palacios Palacios par les forces américaines, c'est quand même un atout. Mais il va justement falloir trouver la bonne formule pour pouvoir bénéficier de cette arrestation. Alors, on veut croire quand même que l'enquête avance parce que selon les dernières informations, le juge instructeur Garry Orélien a quand même relâché quatre policiers qui étaient pratiquement impliqués apparemment au niveau de cet assassinat. Mais bon, voilà, ils ont été relâchés. Comment est-ce que vous-même vous recevez cette nouvelle de la libération de ces quatre policiers notamment ? Je m'inquiète. Je suis très inquiet. Je me demande est-ce que, comme vous l'avez dit, l'enquête avance, mais est-ce qu'elle avance dans la bonne direction ? Parce que je pense que les informations que ces gens-là pourraient donner lors de leur audition pourraient amener à suspecter d'autres personnes ou à l'arrestation d'autres personnes, mais pas à la libération. Ça, je l'ai pas trop compris. Mes avocats sont en train de travailler justement sur une correspondance pour le juge, justement pour lui demander de nous justifier les raisons justement de ces libérations. Nous avons le droit de comprendre, d'être informés en tant que partie civile des décisions du juge. Donc, j'attends la communication officielle, mais comme je vous le dis, pour l'instant, je suis très inquiet. Maintenant, pour finir, Joverlein Moïse, il y a Washington Post et plusieurs médias américains, s'il le faut, ont fait sortir des articles citant des noms, s'il le faut, des noms haïtiens, s'il le faut aussi, dans le cadre de l'assassinat de votre père, feu le président Jovenel Moïse. Et vos informations, est-ce que ça prouve qu'il y a une sorte de coïncidence en termes, s'il le faut, d'identité, même dans ce que révèlent ces médias américains ? Tout ce qui est dit aux médias doit être touché avec une pincette. C'est comme ça, je le crois. Je pense que cette enquête ne peut pas se résumer au niveau des médias. Il va falloir que le juge d'instruction va au fond de l'affaire, qu'il trouve toute la vérité. Oui, les médias peuvent nous donner des informations qui sont très importantes, mais il faut, comme je viens de vous le dire, il faut vérifier les informations. Mon équipe d'avocats travaille là-dessus. Ils sont en train de, nous, nous regardons tout ce qui sort dans la presse. Nous avons aussi une conversation, on va dire, privilégiée en tant que partie civile avec le juge d'instruction. On a le droit de lui demander des éclaircissements sur certaines décisions. C'est ce que nous avons fait, c'est ce que nous allons continuer à faire. Mais je vous assure que cette quête de justice ne fait que commencer. Merci infiniment, Joverlein Moïse. Mesdames et messieurs, nou t ap tande Joverlein Moïse ki t ap pale avèk Radio Télévision Métropole, li t ap reyaji sou sa ki ap pase Ozetazini avèk Mario Antonio Palacios Palacios. Yè, mwen te fè yon emisyon kote mwen t ap eksplike poukisa Lèzetazini kapab jije Mario Antonio Palacios Palacios. M t ap eseye, antouka, voye jete yon seri de pawòl ke m tande yon nèg, yon seri de nèg, avoka nan peyi Dayiti ap di. Yon seri de bagay y ap di sou rezo sosyal, sou radyo, etsetera, etsetera. Nan emisyon sa, m te di anpil pawòl. E m te di sa yo an fonksyon de ti konesans ke m genyen. Lèzami, m pral sezi, oubyen m pral etone, oubyen m pral kontan, lè ke pandan m ap fè emisyon la, genyen jounal Miami Herald, donk gen jounal Miami Herald ki fenk pibliye yon atik ki ap bay dè enfòmasyon de Mario Antonio Palacios Palacios, e nan atik sa a, jounal la pale avèk avoka Mario Antonio Palacios Palacios, jounal la tou pale avèk dè spesyalis, spesyalis nan zafè dwa penal e Ozetazini Damerik, dè pwofesè, dè nèg k ap anseye dwa penal nan fakilte, etsetera, etsetera. Lèzami, mwen kontan wè tout sa ke m t ap di nou yè yo, se egzakteman sa ke avoka sa yo di avèk, pa avoka, spesyalis sa yo di avèk jounal Miami Herald. Dèfwa gen de moun ki di petèt ke Wendy dyòlè. Non, se pa kesyon de dyòlè. M s on nèg ki ap fè on travay sou Unison Nou. M pran san m, m pran tan m, lè m ap pale avèk nou, paske m renmen nou, paske m apresye zòrèy nou, m pa vin di nou tenten. M pa vin di nou betiz. M vrèman pa vin di nou betiz. E sa k fè, ou wè, m se youn nan ra nèg ki pa espesyalize m nan zafè bandi, chak jou m vin la m pale nou de bandi, bagay sa. Non, sa, franchman, li twomatize m. Chak fwa m ap vin la e de bandi m ap pale, li rann mwen malalèz, m panse ke l ka rann nou malalèz tou. Donk, chak fwa m vin la, m ap pale, kèt, m konnen se bon bèt m ap ba nou. Te m li pou nou kèlke paragraf nan atik sa ke jounal Miami Herald fèk pibliye la, lèzami. Jounal la di konsa, 3 semèn, ok, 3 semèn avan ke Mario Antonio, oubyen 3 semèn aprè ke Mario Antonio Palacios Palacios te rive a Pòtoprens, pou l te kapab vin ede operasyon, nan operasyon touye Jovenel Moïse la, genyen yonn nan ko-konspiratè yo ki te vwayaje antre an Florid pou l te kapab al chèche èd pou sa yo te vle vin fè a Jovenel Moïse la, pou yo te kapab reyalize l pi byen. N ap raple avan n te pale w de sa, piske n te pote dokiman FBI la pou ou. FBI te pale de ko-konspiratè nimewo 1. Donk sa l pa, li vin pa yon nouvèl pou nou. Avantaj nou genyen se ke mwen m toujou ba nou bon bagay. M toujou ba nou bon bagay e tout sa m di nou, nou wè e ke se de bagay nou pral tande aprè. Ok. Jounal la kontinye pou l di lòm, donk ko-konspiratè sa a, li te antre Ozetazini Damerik e l te fè yon demann, li te gen yon demann ekrit, yon demann dèd ekrit nan men l, Objektif la, se te jwenn èd pou te kapab avanse avèk konplo ke yo t ap fè pou t al swa arete Jovenel Moïse, swa touye Jovenel Moïse, etsetera, avèk on fo manda nan men li. Medam e mesye, jounal Miami Herald retounen sou plent sa a ke FBI redije konsènan Mario Antonio Palacios. Palacios, se plent sa a l te prezante nan odyans ki te fèt avan yè a. Medam e mesye, ko-konspiratè sa a, li te pwomèt tout moun ki ap patisipe nan bagay sa a, si toutfwa yo vle ba l èd, enben, y ap jwenn iminite tout bagay. E nou konn sa k pase, olye ke yo te kidnape prezidan Jovenel Moïse, nèg yo se touye yo touye prezidan an, yo masakre l, pete je l, tòtire l, etsetera, etsetera. E Medam e mesye, selon sa Palacios fè konnen, ko-konspiratè nimewo 1 sa a, misye se yonn nan dirijan operasyon touye Jovenel Moïse la. Responsab ameriken yo jiska mentnan, piske yo menm yo gen sa kòm teknik, moun ki devan yo a se de li yo pale. Nan dokiman an, yo te sèlman pale de ko-konspiratè nimewo 1, men Miami Herald di lè yo verifye, yo konfime ke ko-konspiratè sa a se byen James Solages ke l ye. Ok, James Solages ki se yonn nan 3 Ayisyen Ameriken ki aktyèlman twouve l nan penitansye nasyonal. E, lèzami, vwayaj sa a ke Solages te fè a, kote l t al mande èd, etsetera, jodi a la, li au cœur de ankèt ke Ameriken yo ap fè jodi a la, piske se sa a ki bay ajan ameriken yo dwa jiridiksyonèl pou ke yo arete Mario Antonio Palacios Palacios. Èske n byen tande? Èske n byen tande? Se demach sa yo ke ko-konspiratè sa t al fè Ozetazini Damerik, t al mande èd, etsetera, konplote, yon seri de reyinyon ki te fèt lòt bò, ki bay lajistis amerikèn konpetans jiridiksyonèl pou yo arete epi jije Mario Antonio Palacios Palacios. Poukisa eleman sa a li au cœur de ankèt sa k ap fèt Ozetazini Damerik? Paske tou senpleman, avoka Mario Antonio Palacios Palacios yo, yo fè konnen ke Mario Antonio Palacios Palacios, le 30 janvye k ap vin la a, li pral plede non koupab e yo fè konnen lajistis amerikèn pa gen dwa kenbe Mario Antonio Palacios Palacios paske Mario Antonio Palacios li pa t janm met pye l avan Ozetazini Damerik. Mario Antonio Palacios pa konn Etazini Damerik, donk yo pa ka di Mario Antonio Palacios Palacios te nan konplo Ozetazini Damerik pou al touye on chèf leta aletranje. Se sa avoka Mario Antonio Palacios Palacios ap di jodi a. Jounal la ki ale pi lwen, ki bezwen jwenn on, m pa konnen, on analiz objektif de sa avoka, bon, de kesyon sa, yo kontakte de espesyalis pou di yo kisa bagay la ye. Paske, ankò yon fwa, avoka Mario Antonio Palacios Palacios di yo menm yo konteste akizasyon konplo yo mete sou do Mario Antonio Palacios la, paske se madi a la a, lè ke yo deside arete Palacios Panama pou antre avè l Ozetazini, ke misye konn Etazini. Jounal la kontakte Kendall Coffey ki se yon ansyen avoka ameriken ki ap evolye an Florid e jodi a la ki ap ansenye dwa nan rejyon la nan plizyè fakilte. Misye deklare ke li pa sezi paske avoka Mario Antonio Palacios Palacios yo ap konteste konpetans jiridiksyonèl de la jistis amerikèn nan dosye sa a, men li fè konnen ministè lajistis nan peyi Etazini elaji jiridiksyon penal li nan kesyon sa a pou plizyè rezon. Espesyalis la eksplike ak jounal Miami Herald ke si ou konspire Ozetazini Damerik pou asasine yon moun aletranje, Lèzetazini Damerik adopte yon pozisyon kote li konsidere krim nan tankou se te yon krim ameriken ke l te ye e ke li ka pouswiv li. Èske n byen tande sa espesyalis la di ak jounal la? Si n te byen tande videyo ke m te fè yè la, se egzakteman menm bagay la ke m te di lè m t ap eseye eksplike nou ki sa k konpetans teritoryal, ki sa k konpetans ekstrateritoryal, ki sa k konpetans inivèsèl, etsetera. E lè m t ap eksplike nou an, m te di nou, si n ale la, nou kapab di krim sa a, Lèzetazini Damerik konpetan pou l jije l paske li ka konsidere ke krim nan fèt sou teritwa l, dans la mesure où gen omwen yonn nan eleman konstititif enfraksyon an, krim nan, ki reyalize Ozetazini Damerik. M te pale nou de la théorie de l'action, de la théorie du résultat, etc., etc. Pou m te montre nou ke plan an, krim nan, li prepare, li panse, li planifye Ozetazini Damerik, e menm si ou pa met pye Ozetazini, le fait que ou te nan krim nan, enben yo ka konsidere ke jisteman ou patisipe nan yon krim ki fèt Ozetazini Damerik, e pou rezon sa, Lèzetazini kapab konpetan pou l jije Mario Antonio Palacios Palacios. Se sa m te di yè, atik sa soti jodi a, e la pwofesè a, li ap eksplike Miami Herald poukisa lajistis amerikèn konpetan, e se egzakteman, se pratikman menm sa ke m te di yè a ke misye li reprann la. Mezanmi, ankò yon fwa, mwen menm, m ap di l, se pa dyòlè ke m ap fè, se pa vante m ap vante tèt mwen, etsetera. Lè m ap fè analiz sa yo, m pran san m, m pran tan m pou ke m ba nou sa ke m aprann. M mete tout pasyon de kote, tout kesyon fanatik de kote, m ap ba nou kisa m konprann selon lalwa, selon sa m konprann. M ka toujou twonpe m. M ka toujou twonpe m. Sa k fè gen de nèg, jodi a la, mwen menm avèk yo, m pa nan sèk yo. Ekskize m si m di l konsa, on nèg tankou m pa ta ka nan ènmi ak moun. Men, lè w ap pran, hein, on nèg tankou sitwayen sa k rele Theriel Thelus, m oblije site non, paske yè gon moun ki di m, ah, Wendy Theriel di l ap rele w nan telefòn, ou pa vle pran apèl li, li ekri w, ou pa janm reponn li, etsetera. Sa fè m mal. Paske yon moun k ap tande kapab di, enben, kisa Wendy ye pou yon moun ap rele l, li pa pran l. M pa konsa, yon moun rele m, m pran telefòn ou, etsetera. M pran, m pale avè w. Men lè nèg la ap di sa, li fè kòmsi l bliye tout grimas ke l te konn ap di sou mwen paske m te konn ap fè des analyses juridiques pou m montre ke non sèlman manda Jovenel Moïse poko fini, manda Jovenel Moïse se an 2022 l ap fini, m t ap fè des analyses juridiques pou m te montre ke afè nèg ap di konstitisyon entèdi referandòm pou yo chanje, etsetera, etsetera, se fo. M te konn ap fè des analyses juridiques pou m te montre ke pwojè nouvo konstitisyon an, li pi bon ke konstitisyon bouyi vide 87 la, etsetera. Paske m te konn ap fè des analyses konsa, nèg la mande anraje, li ap sal non m sou rezo sosyal, ap ekri atik sou do m pou di ke m se visye, mwen se kòwonpi, mwen resevwa des millions de goud nan men Jovenel, nan men X, nan men Y pou m pale de referandòm. Lè nèg la fè sa, l redui m, l ap sal vizaj mwen, epi l ap fè moun ki ap joure m, sa l deranje m. E se pou rezon sa k fè m pa janm nan pale avèk Theriel Thelus ankò. Se pa anyen ke m gen avè l pou moun ki ekri m, ki di m Wendy Theriel ap di ke l pa nan pale avè w, etsetera. Wi, m pran desizyon an. Toutotan nèg la pa ka di ke a, m te mal jije Wendy, m te fè Wendy mal, donk mwen fè mea culpa m, an verite m pa bezwen pale avèk nèg konsa ankò. Se des analyses juridiques ke m ap fè mwen menm. M ka toujou twonpe m, men si m twonpe m, mwen twonpe, m pa de mauvaise foi. Si m twonpe m, se yon bagay ke m pa twò byen konprann. E si m estime ke m twonpe m, m ap vin nan mikwo a, m ap di, lèzami, m te twonpe m sou tèl analiz ke m te fè, men kisa m panse, men kisa m panse definitivman. Ok? Ou gade emisyon sa m fè yè a. Alòske m pa etidye dwa Ozetazini Damerik, le dwa ameriken se pa menm bagay avèk le dwa fransè, se de sistèm konplètman diferan. Hein? Isi, nou nan romano-jèmanik, Ozetazini Damerik, se common law. Donk, se de sistèm jiridik diferan. Epi, m ap fè dè analiz an fonksyon de sa ke m konprann. Epi, jodi a, ou jwenn dè pwofesè k ap anseye dwa penal, dwa kriminèl Ozetazini Damerik, k ap pale avèk Miami Herald, epi ou wè egzakteman menm analiz ke l te fè, ke m te fè yè a, se egzakteman menm bagay la ke l ap reprann bò jounal. Donk, èske nou konprann? Donk, pwofesè a, oubyen espesyalis la di, si ou fè yon konplo Ozetazini Damerik pou al asasine kèlken aletranje, Etazini konsidere krim sa kòmsi se te sou teritwa ayisyen an, si se te sou teritwa pa l la te fèt, e de fè, li vin konpetan pou l jije w. Epi la a, y ap raple vwayaj ki te fèt, èd, diferan tranzaksyon ki te fèt, diferan reyinyon ki te fèt nan lokal CTU a Ozetazini Damerik, de tranzaksyon ke CTU fè, etsetera, etsetera. Otomatikman, Lèzetazini Damerik vin konpetan pou l jije afè a. Donk, lèzami, nou menm ki kòmsi panse se vant mwen m t ap voye yè lè m t ap fè, enben, men reyalite, men on analiz pi apwofondi de on moun ki ap evolye anndan sistèm penal ameriken. Se te yon parantèz, mwen estime ke l te enpòtan pou m te eksplike nou sa, paske sa vin konfime analiz ke mwen te fè yè la. Jan ke m te di talè a, jodi a se 6, se 6, non, bon, byen avan, byen avan, avan ke m rive la, n ap enfòme w ke Lapolis Nasyonal Dayiti te debake nan kote jounalis yo mouri yè a, enben, yo rekipere kò mesye yo. Gen anpil rimè ki t ap kouri, ki te fè kwè ke mesye yo, yo te boule yo, etsetera. Bon, finalman, yo jwenn kò yo. E mesye yo, anpil moun, don mwen menm, ki wè imaj yo, mwen gen enpresyon ke se egzekite bandi yo te egzekite jounalis yo. M pa konn pou ki rezon, si se paske yo deranje, paske jounalis yo ta pral pale avèk de gwoup oubyen de gang ki anfas yo, epi yon lòt gwoup, bon, m pa konnen, men li klè ke yo egzekite mesye yo. Epi lòt bagay ke n gen kòm enfòmasyon, se ke Ariel Henry nome 5 lòt jij nan sistèm nan la. Gen majistra Jean Rigaud Duret ki nome jij e jij denstriksyon. Genyen majistra Chavanne Etienne ki nome jij e jij denstriksyon o tribinal de premyè enstans de Pòtoprens. Genyen majistra Jean Wilner Morin ki nome jij e jij denstriksyon o tribinal de premyè enstans de Pòtoprens. Genyen majistra Frito Aristil ki nome jij de syèj o tribinal de premyè enstans di Kap Ayisyen. Epi majistra Marlène Bernard Delva ki nome jij pou anfan o tribinal de premyè enstans de Pòtoprens. Donk, se sa, medam e mesye, ki genyen kòm chanjman. Pa bliye, yè, nan emisyon ke m te fè, m t ap pale de RNDDH, gen anpil nèg ou wè k ap eseye, k ap kraze jij k ap ankete, k ap mennen ankèt, k ap enstwi afè Jovenel Moïse la la, e se paske genyen jij Morin ke yo nome la, enben, yo vle lage dosye sa nan men jij Morin. Jij Morin, nou sonje l, se yonn nan jij ki te anfas Jovenel Moïse, ki te an opozisyon avèk Jovenel Moïse. Donk, si pouvwa a te gen jij ekip pa l, enben, nèg opozisyon yo, oubyen nèg ansyèn opozisyon yo, gen jij ekip pa yo la, ke yo ta renmen voye dosye Jovenel Moïse la nan men, e lè sa, y ap gen aksè ak dosye a, y ap kapab manipile dosye a jan ke yo vle. Ok. N ap tounen nan dosye Jovenel Moïse. Yè, yon bagay ki pase nan Palè Nasyonal, genyen mesye USGPN, USP, de nèg ki te la pou te sekirize Jovenel Moïse, ki te kite Jovenel Moïse mouri, asasine jan ke l te mouri an, ki dekore Ariel Henry. Bagay sa, se pa de pawòl anpil li fè. Lèzami, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske sa li posib? Bon, antouka, lè m di nou sa, bagay grimas nèt. Nèg yo dekore Ariel Henry, yo felisite l pou angajman l kòm premye minis. Bon bagay, bon bagay. Epi genyen Martine Moïse, Martine Moïse ki reyaji, lèzami. Martine Moïse ki pale jodi a. Sou kont Twitter l, li fè konnen anprizonman nan peyi Etazini yonn nan asasen prezidan an se yon etap enpòtan nan batay l ap mennen pou ke prezidan jwenn jistis, pou ke mari l jwenn jistis. Li fè konnen li swete etap sa a kapab ede nou jwenn verite a. 6 mwa aprè, l ap kontinye batay pou ke Jovenel Moïse kapab jwenn jistis. Sa a se deklarasyon Martine Moïse, lèzami, ki di l ap kontinye batay pou ke Jovenel Moïse, ansyen prezidan peyi a, l kapab jwenn jistis. N ap rete la pou jodi a. N ap pran randevou pli ta, lèzami, pou yon lòt videyo denfòmasyon. Je vous aime.